Jwèt de vizit. M sipoze Kato gen 50 000 lòt bagay pou l al fè. E, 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 m pa konprann. Mwen menm tou, m pa konprann. Qu'est-ce qui ne va pas entre vous deux? Se kesyon sa wi m ta pral poze la. Ah wi? I'm on the phone. Mami, oh. Allô, allô chérie. Ah oui, elle va bien, elle va bien. Je te rappelle ce soir à 10 heures. Ok, amour. Ciao. Merci. Tanpri, sa w vin fè la? Te ka mande w menm bagay la tou. Antouka, sa reponn a tout kesyon w te poze la. M pa konprann, pi rèd. Qu'est-ce qui se passe? Mande Kato a mennaj li a. Li pa mennaj ou ankò? Mennaj? Oh, ou pa konnen ke Anne se mennaj Kato? Et toi, jeune homme, ou pa konnen ke Sofia se pitit mwen? Men sa m t ap pale a. Pè Bicha, pa gen anyen ant mwen menm avèk Sofia. Bon, byeneme, eskize m wi. Lòbèy isi yo, n a gentan diskite yo demen si Dye vle, paske tèt m kòmanse ap plen la, tande. Pè Bicha, ban m di w, ban m di w. Ban m kèlke minit pou m fè yon ti pale avèk Anne, tanpri. E Pè Deme, m antre tande, n a wè. Bicha, Bicha, Bicha. Qu'est-ce qui se passe, Sophia? Tu as des explications à me donner. Konekte, abòne, toujou like oh. N ap navige tout.